ke prezidan Jovenel Moïse li gon ti neve l nan Sendomeng. Zanmi m se avèk anpil plezi n ap resevwa w sou plato sa ki se Nèg Mawon TV. Salye piblik la e di nou kòman w rele. Mwen salye platfòm Nèg TV Mawon an. Non pa mwen se Wilnè Moïse. Aktyèlman la m ap viv Repiblik Dominikèn, de Puerto Plata. Nou va eseye eskize m paske sa apèn mwen fenk parèt. Paske li gon ti jan fè nwa. Bon, mesaj ke m ta voye pou mon onk mwen antanke prezidan de la repiblik k ap gade TV sa ki gen pou gade l byen antandi. Si nou bezwen gran, se len pou ki pran men lòt pou nou ede lòt. Jodi a, mwen franchman m toujou ap fè tèt mwen kesyon, èske se avèk pwòp santiman prezidan Jovenel Moïse ap fè sa l ap fè la a? Jodi a, si m te, lontan m te konn gen yon zanmi ki te ka lonje 50 goud ban m, oubyen m te ka parèt kote yon moun mwen prete, li pa fè l sèjousi. Rezon pou lakèl, paske li panse se rizib li m ap fè. Pandan prèske gen 5 an la, manda l pral fini, gen moun ki pa janm rekwè sa. So, m ap mande Prezidan Jovenel Moïse, mononk, kote m pase, menm lè m pa vle idantifye m, kon yon moun di sa, ah, misye sanble ansanm avè l vre, li sanble ansanm avè l, gade lè yo, ah, nou sanble twòp. Yo pral di w ex prezidan, men yo pa ka di w ex tonton m, m ap toujou tonton m. Ou te chache m, ou di, oh neve m, epa w la, wi tonton mwen la. Menm dyab la dèfwa gen moun ki konnen li pran pwen nan men l. Sa depan de jan moun nan travay. Li rantre nan konsyans, li pa pran vi moun nan. Li fè lè l jwi lavi, e jwi lajan ke li te ba l la. Si ou menm ou ta nan pozisyon sa mon onk, eskize m si m pale konsa. Prezidan Jovenel Moïse. Gran tonton m. E m pa ko janm nan pozisyon sa. Men, m twouve kè w pa gen plas pou ede fanmi, byen antandi, paske m kwè nou ede zanmi. Eske nou ka di l ap pase mizè? Depi w moun ap travay a fòs kouraj ou, pou bay fanm ou, pou bay pitit ou manje bwè, ou p ap pase mizè. Lavi a k ap vire w nan toubiyon ki difisil pou ou, ki mete w yon fason pou fè tout vye djòb, tankou videyo sa yo te pibliye de zanmi sa ki ap pote bannann sou do l nan Sendomeng, etandike li gen tonton l, frè papa l, tonton l, san l, zantray li, ki tou pwisan, ki tou pwisan an Ayiti, jan nou tande Prezidan Jovenel Moïse di l la, li pa kwè gon moun sou latè ki gen pouvwa pase l nan peyi sa. Ebyen, pou ti neve w oblije kite peyi Dayiti paske bagay yo pa bon pou li ap pote bannann nan Sendomeng, dòmi nenpòt kòman, pou ti fanm ou rive ap mal fonksyone nan vye djòb nan Sendomeng, èske prezidan an li menm li pa ta ka voye je sou zantray li, sou san l, on moun, pitit frè w, se tankou e pitit ou. Ebyen, nou pral tande e jenòm sa, li pral ba nou tout enfòmasyon an detay, ou menm w ap gen pou opine, w ap gen pou pataje videyo sa, tag Mesye Jovenel Moïse pou videyo sa rive jwenn li, e li menm, n ap tann yon repons favorab nan men l. Zanmi m, se avèk anpil plezi n ap resevwa w sou plato sa ki se Wayòm Nèg Mawon TV. Kòman w rele e ki kote w ap viv? Mwen salye platfòm Nèg TV Mawon an. Non pa mwen se Wilnè Moïse. Aktyèlman la m ap viv Repiblik Dominikèn, de Puerto Plata. M fenk gen 2 mwa konsa. Nou ta renmen ou di a bouch ou pou piblik la tande, kisa Prezidan Jovenel Moïse ye pou ou? Bon, Prezidan Jovenel, se tonton m li ye. Misye se tonton m. Pitit frè l, Wilner Moïse. Zanmi m, èske w pa janm resevwa èd nan Leta a menm? Tankou lajan, lojman, oubyen kèk bon djòb nan Leta? Nèg TV mawon, w ap fè m ri wi nèg. M pa janm resevwa bèy sa a non. Èd prezidan Jovenel, ni èd kenn lòt nèg ki bò kote l. Sa pa janm fèt yon jou, yon jou menm. Sa pa janm fèt. Ok, gen bagay ou ka pa konnen men èske papa w li menm, li toujou gen kontak avèk prezidan Jovenel Moïse? Èske yo toujou pale? Èske l gen telefòn prezidan Jovenel Moïse? Èske ou konnen yon bagay de sa? Mwen vle sensè ansanm avè w jounalis pa m. Papa m, m pa pral di ke l pa ba l. Petèt. M pa ko rive nan yon eta parèy konsa. Petèt li ka toujou ba l, men pè a pa demontre sa. Men l ka toujou ba l. M pa pral rantre nan l. Tou senpleman, m konnen te gen lontan ke l pa te rive sou misye. Mwa novanm, je kwa. Nan lantèman pandan granpapa m te mouri, nan veye a, m kwè misye te tou jwenn machin nan epòk sa. Apre sa, m pa konn si gen lòt bagay ki fèt alaswit. So, m nan fè nwa pou mwen menm. Kesyon sa se sèl papa m ki ta dwe reponn li. M pa pral di ka pa m nan diferan. Men, mwen menm mwen deside m, mwen deside m pou m vin nan Repiblik Dominikèn paske mwen gen madanm, mwen gen pitit, so m pa ka gade nan pafè, pafè Jovenel pou m travay pou pitit mwen jwenn manje, pou madanm mwen pou m okipe yo. Men, bòdè ki fè videyo a, so mwen menm, m te ka pa gen tout kapasite sa a pou m fè l. Paske si m ta fè l, nou te ka fè l lontan. Men, se yon kouzen m ki ka pa ta nan yon fig bannann. Epi ki ap avili m, lè m di avili a, l ap fè konn kiyès mwen ye, se yon fyète pou li ke m ansanm avè, e mwen se pitit matant li. Se yon fyète pou li, so l oblije ap di sa, epi sa pran lari, tout moun santi yo desi, m rale bannann, m leve bannann, jan w wè l la, jan patnè a lage l la. Petèt mwen m pa rekonèt moun nan. Mwen menm m pa ta fè l men kanmenm tan mye. E pou m pap ba w manti, ou konnen jan dominiken jan yo ye. Pawòl la gaye, epi petèt m te manke viv li paske se nan machin sa te ye. M gon kote m toujou kouche, anfas fig kote m rete a, anfas fig kote mwen rete a, epi m wè yon machin m te fè yon pakèt tan kanpe la, men apèn kouzen m nan t ap sòti, epi yo mande l, an espanyòl byen antandi, kiyès ki neve prezidan Jovenel Moïse la? Li di l pa konn moun sa. Men gen batay pi wo, li di. Al nan batay yo eseye mande men l pa konn moun sa. M ka di w sèke lavi an manje la. Sa di m te yon kote ki te Gwadyoubin, antre a Toyimèl tou. Nan zòn sa la m te rete. Kounye a la m oblije monte pi wo Pwèlto Plat. Sa vle di vi mwen an je nan sans sa. Ou pa konn kisa ki ka pase. E ò pandansetan mwen kouche kote m toujou konn kouche a. Sou yon ponp, yo fè yon ti kay sou li, m kouche pa nan yon lòt fig. M kouche la. Sa di kanmenm ou wè jan bagay yo. Tout moun konnen Dominiken sa yo ka fè. Vi a an je. So, m swete ke l fè, ke l mache, ke l rive nan je prezidan an, ke l rive nan zòrèy li. Petèt, avèk konsyans li, avèk pwòp li menm m pa kwè jan l ap aji la antanke prezidan de la repiblik pou nou toujou nan eta sa, pou nou lòt frè, lòt sè yo toujou nan eta sa. M ap mande a ki kè. Mwen pwofite videyo a k fèt la, pandan m pa t okouran an, m pwofite pale paske. Jan w eksplike m la bagay yo tris. Sa vle di prezidan Jovenel Moïse ki se prezidan Dayiti, li pa janm fon jès avè nou menm, ankenn ti èd. M pa vin la pou m vin pale prezidan Jovenel mal non. M vin la pou m ede ti jèn sa fè vwa l pase pou l rive pi lwen paske lè w gen fanmi w ki ta dwe la pou ede w, ki ta dwe la pou voye je sou ou, li pa fè l, ou oblije fè sa an piblik. Petèt, si l gen kè nan men, si kè l, si l gen kè sansib, la tande w. Eksplike nou non, kijan w ap viv menm? Kijan w fè pou w viv? Ki jan de travay ou fè? Ki jan de aktivite w antreprann? Eksplike nou kòman sa ye. Bon, travay ke mwen fè, jan m di l la, m sot di l deja, se m rale bannann, m leve bannann. Se sa m te konn fè, paske nan lè Jovenel te gen bannann nan. Apre m te vin operatè nan bonm kote nan sistèm irigasyon an, sa vle di sistèm dlo a. M fè 7 an, a pral nan 8 an, pandan m vin kanpe la a. Gen konbyen mwa pa touche, neve Jovenel wi. Yon moun ke l konnen, byen antandi. M fè 7 an, a pral nan 8 an. Bannann vin kanpe, te vin gen melon, travay vin kanpe. Menm nenpòt 3 mwa yo dwe m, yo pa peye m. Aktyèlman la m vin kontinye pran mizè a nan Sendomeng, rale bannann, leve bannann. Akoz sa m sot di o preyalab la, m sot gentan mete yon jou mason, se talè a la m parèt, bò sizè yo la. Se pou yon moun ki pa t fè eksperyans deja, m vin fè setan ap travay nan konpayi Agritrans SA. Mwen pwofite salye yon gwo potorik gason pou mwen ki se enjenyè Vassor Jèn. Misye te tout pou mwen malgre m gen anpil tan m pa pale. Misye te vle ede m. E pandan tout bagay sa yo m ap di w la, malgre se kouzen m nan k ap di moun kiyès mwen ye, m poko janm eseye O gran jamè, malgre devan m pou m di pou m di wi, misye se tonton m. A ki kè? Avèk ki kouraj m pral anbrase yon bagay konsa pou m di wi Jovenel se tonton m? Sèt, li still rete mon oncle. Jodi a m pa ta dwe nan bout chanm kay moun. Mwen pouki remèsye w frè anm, mwen remèsye w anpil pou travay ke w ap fè a. One love good job merci paske ou anbrase sa kap pase a. Ebyen mes chers amis nap envite w ede nou pataje video sa, nou fè video sa nan bi pou n sansibilize prezidan repiblik la, paske jenòm sa m pa konnen l, m pa konnen l kit an pent kit an penti, men yap voye dokiman ban mwen lontan, video, foto, tout jan de imaj, men m te deside pran ti tan pou m pale avè l, Paske pou m te konn si se yon bagay ki verite. Paske anpil moun ap bay manti sou rezo sosyo yo, m pa vle nenpòt moun vin la pou vin voye moute. Aprè m fin pale avè l, m fin fè rechèch mwen, m poze tout kesyon pou m poze, m deside pase l sou plato a la, jis pou nou ka sansibilize Jovenel Moïse pou l ka voye zye sou neve l. Neve l ki dan le bezwen. ki gon fanmi pou li menm poul pran swen e papa a tou m panse ki bezwen èd li nan moman an la. Pa bliye w sou kanal paw la ki se Nèg Mawon TV, nèg kap pale a se SMOG Smog, SMOG Baby. Tchaw tchaw tout moun, na wè.